Pwogram nan, sonje pwogram nan move wi. Oh, bagay serye, man. Mwen kote de seri de fanm, mesye, medam, nou sonje mouda, medam yo ap tande alèz, mesye. Ti bagay sa bèl, enjoy, mesye. Oh, Vicky, sa k ap fèt, man? Poze, poze. Sista pa m. Cheri doudou. Cheri, ou anfòm? Wi. Poze. Apa ou menm, man? Apa ou menm, mesye? Oh, oh. Ou nan peyi a ditou ou menm? Ah, nan, nan gen pwoblèm m ap jere. Yo, Men bon se fè misye. Ou konnen lè w ap fè jalouzi, papa, se la. Chat la byen chè lanmou wi. Ki kaka kon se fèt misye mesye? Monchè, lè w ap fè jalouzi, monchè, se pa monte nan tèt ou, pa nan vant ou, Vicky. Kòman jalouzi a bon sa w genyen? Ah, monchè, Vicky, monchè. Yo, yo, Vicky, misye gen pwoblèm. Nan fòk ka gen pwoblèm. Sa misye, pale avè m monchè. Vicky, tande Vicky. Madanm mwen di mwen konsa ke m al avè l nan antèman, on kowòkè nan travay li ki mouri. On zanmi gason l, ou konnen, fi a rive ak zanmi gason. Monchè, lè m parèt nan antèman, depi fi a parèt nan pòt legliz la, fi a boule atè, mwen menm podyab m ap kenbe fi a, m ap sot tonbe, ou konnen fi a te an gwo deja, m ap sot tonbe, m pa ka kenbe kò m, fi a boule atè, tonbe sou sèkèy, menm madanm nèg la piti, t ap kriye l kanpe kriye ap gade manzè k ap fè makak. Ou di m madanm ou wi bro. Jan w tande a madanm mwen mete m. Non men l te close avèk nèg sa anpil. Monchè se pwoblèm sa m gen m esplike moun yo la olye ban m konsèy se nan betiz y ap pase. Ki betiz y ap pase konsèy pou yo te ba ou kò la motherfucker ah monchè men nou Non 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 ou pa ka pale konsa Junior bro. Se gay zanmi w li ye bro wap bwè avèl wap fè tout bagay sa ansanm avèl fòk non fòk Ok bon Vicky non ou la ou sipòte misye bro. Vicky pi gwo imilyasyon an ti medam yo ap pale ladann mwen Sa izo ou panse fanm misye a te nan bagay avèk nèg la? Yo brother mwen menm m pa jwe ti jwèt sa m pa konn ti Yo gen moun ki te pran kriz gen moun ki pa ka al nan antèman tou wi bro gen moun ki pa ka al nan antèman l pran kriz bro. Vicky Vicky konn sa k pi tiye m nan konn sa k pi tiye m nan legliz la pa t anyen. E lè m rive nan simityè a, manzè ap di lage l nan twou a, pa l san mwen, bagay. E kòmsi ke, bon madanm nèg ap ri. Bon, madanm nèg la ap bliye si nan tan mari li, l ap ri. Yo, sa w panse menm? Sa w panse menm? Sa vle di la mwen menm antanke gason ban m di w. Antanke gason mwen menm gen de bout chet m pa konn m pa konn kisa w wè nan bagay sa menm. Mwen kòm Non jan m wè l la genlè madanm misye t ap kraze avèk misye. Pase la la tout nonm li. E sak pi deranje m ankò Vicky? Sa dam sa fè nan antèman an? Mwen ka pran sa pou plezi guys guys non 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 nou pa ka fè sa. Mwen m panse Non non nou pa ka fonksyone konsa nou pa ka pran plezi nan malè nèg la. Vicky Vicky Ou gen madanm tou bro ou gen madanm ou gen mari tou men ou pa ka pran plezi nan bagay sa. Non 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 m pa renmen l m pa renmen l m pa renmen l Bro ban m di w bagay ban m di w bagay non si e pou bwè m pa bwè la ankò m pa bwè la ankò non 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 non. Bon misye son nèg nan kreyè li de sèlman. Ban m di w bagay Brother, mwen menm ay konsèy pa m, m pa di w pran l, m pa di w pa pran l, se fanm ou brother. Bon Vicky ki bagay m pral ba w Vicky, m gen 3 jou m pa manje. Fò manje monchè, kòman Monchè Vicky tande Vicky, antèman fèt nan samdi, frigo biyè patnè, madanm mwen pa gen mò, e pa frè l ki mouri, e pa kouzen l, pa pitit li, m ap fè bagay a madanm mwen Vicky, men jiska mentnan brother, m ba madanm mwen yon pwen, li di ay Ronald li fè m mal. Madanm mwen di ay Ronald li fè m mal. Menm kote a m tonbe Vicky. E ou konnen nèg pa t fin tèlman bon. Ou konnen nèg pa t fin tèlman bon. M tonbe menm kote di ay Ronald la m tonbe. Monchè, mwen menm sèl sa m ka di w, ou vle pran l ou pran l brother. M pap gen madanm mwen, dayè ou gentan gen 2 timoun avèk fi an, ou pral kite l pou mò bro. Nèg la mouri deja, menm si l te konn fè yon bagay avè l deja bro. Brother rete avèk madanm ou bro. Dayè nèg la pa la ankò. Nèg la pa la ankò bro. Sa vle di ou pral kite madanm ou avèk 2 timoun pou tèt ou mò? Monchè, ou ban m yon bon konsèy brother pa. Pa gen bagay sa monchè, gason ye brother monchè. Non bagay gason, non men mesye, m ap di nou sa, m ap di nou sa, m ap di nou sa mesye. Fòk lè ke yon zanmi gen pwoblèm mesye nou la pou nou ede l, se pa ka agrave bagay yo. Ok, misye pral kite madanm li la pou tèt mò a. Yo, respè sa. Come on, mesye. Respè. Bon, mwen renmen sa, mesye. Bon, ou tande Men, fò jere madanm, fò jere madanm ou tou. Ou ka toujou pale avè l pou chache konnen sa k bagay. M ap try, m ap try. Men jiska prezan mwen figi manzè poko fin ok. M ap try. Sa di wi papa. Sa di men. Ou madanm, ou gen madanm ou, madanm ou se madanm ou. Un chien fourré pied nan tchaka.